Hello. Eskize wi si mwen adrese w, mwen pa pale kreyòl byen. Mwen se yon, m ap viv Etazini lontan, mwen gen lontan depi m pa vini isi. Oh! Sa e pa Joy? Jan misye dwe di? Eskize wi si m adrese w. Mwen se yon nouvo nan zòn nan, mwen gen lontan depi m t ap viv Miami. Silvouplè, ou ka di m kote ri Bèsi ye, silvouplè? Mesye, pran san w, pran tan w pou esplike m sa w ap esplike m nan. Mwen pa pale kreyòl byen. Mwen pa pale kreyòl. Oh, zanmi! E pa Joy? Ou pa pale kreyòl byen? Sa w fè la, zanmi? Apa ou vin nan boutik manman m nan, ou di vann ou 15 goud pen, ti boutik ou pa janm vin peye, kounye a ou pa pale kreyòl byen? Kilè w ap peye? Hein? Ti cheri, e sa l ap mache fè wi, li vin achte kredi li pap peye non. M byen sur ke w se yon ameriken. E, an palan de sa, apa ou pa janm vin peye manman m kilòt 3 pou 10 dola, e sa w fè? Men kaka!